Poukisa w ap kriye la cheri? A cheri, m pa renmen sa non bebe, leve. Leve cheri, pa fè sa. Oh, kisa w ap fè la bebe, leve. Leve cheri, pa fè, oh. Pa kriye cheri, pa kriye. Ou konn Zo Bruno ye zanmi m li ye, pa fè sa. Yo renmen k te konsa? Ah monchè ou fè m wont man. Ah pa fè sa cheri, oh. Chita bebe. E poukisa w ap kriye la? Soraya vin chita, vin chita. M pale ak mesye. Chita. M ap di w yon bagay man. Yo, pe la man. Jèn gason pa jèn chen man. M zanmi w e lakay ou gen madanm ou man. Fò w gen tan pou madanm ou tou man. Yo, poze w man. M ap poze yon ti konsèy pou ou man. Ou pa gen konsèy pou ban mwen, ou gen madanm ou. Rete chita kay madanm ou pou bay madanm ou tan w. Tan m se pou madanm mwen menn. Ou pa gen dwa pou ap vin chita la. Chak lè m vin la e la pou m jwenn ou menn. Kisa la gen menn? Ou pa ka chita lakay ou tou bay madanm ou tan. Mezanmi, dat m voye granmoun nan. Pa Kachou pa janm vini, sa Kachou ap fè toujou? Humm tèt chaje, granmoun nan pa vle mache sou prensip non. Granmoun sa toujou enteresan, m pa konnen sa kap pase non. Matant, m gentan fin tann rad yo wi. Bon dat m voye w. Men sa pa gen plas m tann ti rad sa ankò. Kòman fè pa gen plas la? Granmoun sa toujou nan enteresan. Pa gen plas ankò matant. Granmoun sa. Ah men te gen plas la. Pou m pa twò te di m lòt fwa. M ta mete yo lòt fwa. Chita la m pale avè w chita. Ok matant. Depi w wè matant an di m chita genlè gen kichòy wi. Bon dat m voye w. E ki kote w te ye menm? Di m non. Bon matant se rad ou wè voye pou m vini. M wè w t ap dòmi tande. Kisa m toujou di w mete. Ban mete nan valiz an wi bio. M pa pèdi matant. E prensip wi. Ou voye m matant lè m vin an men nou kouche w ap dòmi. Kounya rad yo te la m pran rad yo m ap tann yo. Ou konnen m te gentan lave yo te nan lavatòy la. M t ap tann rad yo. Aprè sa menm matant je w gentan klè wi. M wè w byen fre. Kòman fè kòman fè je m pa gentan klè a malgre kò m pa bon m santi tout kò m ap fè m mal tout kwis mwen tout pye m depi maten m santi m pa nòmal non. Bon, on bagay m ap di w, ekout, m ap pale avè w menn. Imajine w, pandan w ap fè tout enbesil sa yo menn, ou fenk rekonèt li yon fi, ou fenk apre viv nan kay ansanm avè l, w ap bay tout pwoblèm sa yo. Tandiske, mwen pou mwen se devan pòt la w ye la. Si manzè ta di konsa, dja, m fèmen pòt la, ou p ap rantre ankò, kouman w ap santi w? Madanm mwen pa kont mwen, e m renmen madanm mwen, madanm mwen renmen m. Ou pa sipoze mete nan bagay konsa. M ap di w yon ti bagay. Ou wè lè Soraya te nan mal ou pa t konnen l. Ou tande? E antouka, fè Soraya pale w de mwen. Tout mizè n pase ansanm. Ou konprann? Tout lè l te nan mal, kiyès ki te kanpe ansanm avè l? Ou tande? Yè ak jodi a pa menm non. Non, jodi a li nan bon. Ou wè l bèl fanm, ou wè l byen kanpe, ou wè l gen bèl dach. Kounye a jodi a genyen pat menm ou pat konn pase yo. Anmi, lè sa li pat genyen moun nan vi l. Antouka baz, banm kite w, mwen se mwen. Ou mèt ale, ou mèt ale menn. Ok. Ann mete m devan pòt la. Pierre mete w devan pòt la ankò menn. Cheri non, sa pa fèt. M la. La prale pou kò l. Bebe, cheri, lè w sèl li te vin la. Ou sipoze ale pou kò w. E lè w sèl li te vin la cheri. Ou sòti ou pa janm vini. Wi matant ou di matant ou poko benyen ou poko fè twalèt matant ou ta relem benyen ou fè twalèt la matant non matant non matant ou Depi map vin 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 wi matant wi matant mache ale ale map bale wi matant pran tout la pou netwaye tout la fè rapid fè tout la pou bale la ou netwaye tout netwaye tout la tout la ou tout la lè w fini pran tout pou netwaye. Ou mete matant depi maten wap dòmi ou pat ka bale la tou matant. Kòm pa bon depi maten sot oh. Non matant bale map bale matant padon matant padon matant matant padon padon matant. Yo ou mèt ale menn matant ou pa mete w deyò ou mèt ale menn. Soraya pou mwen mete m deyò e pa ou menm Soraya mete m deyò. Ankò che. Ah men sa son bagay tout bon cheri wè sa map di non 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 pa ka di sa menm. Oh rete kisa w fè la cheri Konsa w te jalou la Leve atè a bebe Chita e konsa w te jalou la Ah cheri oh oh. Gad jan moun jalou mesye. M te di w sa deja cheri. Ou te di m sa men cheri m pa t panse w te nan eta sa non oh. M te pale w deja. M sezi wi. M pa vle misye vin la, m pa vle misye vin la. Ou kite m rele la pito non matant. Pran tout retouf la, l ap netwaye, l ap fè tout chodyè w. Bale, bale kling konsa konn la, tanpri. An men matant ban m bale la avan. Epi ban mwen kilè li ye la. Ok. Nan 10 minit la w sipoze fin fè tout travay. Tapi mwen fò nou peye m tou wi, nou dwe m deja fò nou peye m. Fò ou peye m tou wi. Ou dwe konte kiyè wi. Oh. Sè m di w konsa pinga w fin kraze vye ti grenn chèz yo, ranje yo byen, travay w ap travay. Pou m pa nan zen ansanm avè w. Ou la tou matant, menm si se travay m ap. A chéri, ban m di w, m genlè p ap pran sa nan men w non. Epi e pa zoubi nou sèlman m genyen kòm zanmi m. Fòk mwen gen zanmi tou cheri. Sa vle di ke jan m wè w alèz ak zoubi nou, ou gen lòt zanmi toujou? Non cheri, m pa pran nan move non. Genlè nou p ap ka viv la. Ou twò jalou twòp. Genlè w ap tou pran valiz la w ale. Mwen se tout pou ou bebe please cheri. Non ou twò jalou cheri, m p ap pran nan men w non, ou twò jalou. Cheri. M ka zanmi w tou, menm jan zanmi w lan. M zanmi w, m ba ou tout pou ou. Wi cheri, men m ap kreye tan pou ou. Wi men m p ap pran nan men w, ou twò jalou oh. Bon cheri, nou fèk pral viv nan kay pou konsa. Pita menm pi tris, m p ap ka pran nan men w non bebe. Cheri, ou konnen se ou menm ki pou chanje m. E m te deja ba w sistèm mwen. Ou konn fason m deja bebe. Gen lè w ap pran valiz la w ap tou ale paske m p ap ka pran nan men w vre non bebe. Kisa bebe? Wi m p ap ka ret viv avè w konsa. Jan m gentan abitye avè w cheri ou di m pou m pran valiz mwen ale. Kounya m pral viv lwen w bebe. Non men ok ok pa gen pwoblèm men m ba w premye chans lan. Ou ban m premye chans poukisa cheri? Bon m deja la avè w bebe. Ou fè m wont ankò, m te gentan di sa. Ou fè m wont ankò wi. Enben ok cheri, m pa gen pwoblèm non. Si te moun ou pa gen pou pale, men m nan kay la avè w kounya, m ap bay blag avè w, n ap pale. Wi men mwen m a Zobino nou zanmi lontan. Ok. M konn sa m ap fè. W ak Zobino, m pa di nou pa pale, n ap pale nan telefòn. Gade gwosè matant mesye, matant ap mache sezi kòmsi matant pa jwe non, li gen rezon pa vle wè m nan kay la. Kounya kèk nèg ki bezwen vini la avèl wi. E mwen k pou chèf nan kay la. Pa gen nèg kap vin la, e mwen k pou kòmande, mwen menm, mwen menm kap nan plas a nèg la. Mwen k pou fè m avè w. Vin ban m bale, ou mèt pran tout ti kòb yo nèt. Ou poko fini toujou? Non madanm nan, sa map sanble ou madanm. Pale la, ou poko fini toujou mon chè pou manje. Wi m fini madanm. Talè m ap al ranmase yo. Telefòn nan bèl wi madanm. Lè w ap travay, sa pran yon ka ede m tou madanm. Ou voye m chak kote ou voye m madanm. Pran blender sa pou blende, blende de grenn figi pou mwen tanpri. Pou blende? Wi. Sa vle di m lave w la, sa yon ti lavadò li ye wi. M tou son blender li ye pou blende pou fè ji. Kòman blender? Bon men lavadò la e li k lave rad. Sou moun. Gadon koze mezanmi. Kote m pran la? Se pa wap fè travay la epi se sèl mwen wap veye. M pa veye w maten, se travay la map veye maten. Gad yon kantè chodyè sal la, dat m baw m baw fon ji la pou fè, pou blende de ren figi pou mwen la. Ou rete la, genlè se mwen wap veye la. Maten m pa veye w maten. Oh sa vle di eske de janm pete m pa ka gade. Mezanmi kote m pran la jezi. Granmoun nan genlè konprann toujou pran kòb la nan men moun pou granmesi la. Non matant m pa m pa anyen non. M pap ka fè fanm pou ou non. M pa non. Non m pa di sa non matant. M pa di sa non. Ou konnen cheri, m te nan yon sitiyasyon e Zobinot te toujou t ap ede m. Si w wè m bèl konsa la e Zobinot fè m bèl. M pa wè pou ki rezon w ap fè tout bagay sa yo. M ka konprann sa. Zobinot ede m anpil. De ki fason l ede w? Si m te bezwen Zobino, nou t ap ansanm. Si m te bezwen Zobino pou mari m, nou t ap ansanm. Paske Zobino m konsidere kòm yon bon zanmi, kòm yon frè pou mwen. Men cheri, ou konsidere l kòm frè, men l pa frè w. Wi, m konnen l pa frè m, men pou sa Zobino fè pou mwen, m p ap janm ka bliye sa l fè pou mwen. M p ap janm ka ènmi l pou ou. M di ok bebe, m aksepte men si pou Zobrino vin nan kay la lè m la. Sinon Zobrino p ap vin nan kay la. Ok manmi. Cheri, anben, men, kounya ou fè kè m kontan, wè m santi m alèz pou sa w di a. Paske si pou Zobrino vin la, fòk mwen la, Zobrino ka vin la. Men, depi m pa la, Zobrino p ap vin nan kay la. Ou wè kè m kontan kounya? Ok, ou vin fè m kriye la wi cheri. E sa m wè wi. Mwen renmen madanm mwen anpil. Anben cheri, ah Zobrino te gen a fè w bèl la, men Zobrino p ap fè w bèl ankò. Kounya e mwen k pral fè w bèl. Enben ok cheri. Ya, cheri, sa w ap fè pou mwen la bebe? Kounya ou konn, m fatige depi maten m nan lari, fòk mwen al benyen. Gade pou wè, kon fwa m vini m ap pale l pou ou. Paske m wè ou genlè panse se nou menm k ap travay ansanm avè w, men m panse ou menm k ap travay ansanm avè m. Tonton m pa t di anyen, tonton m konnen m pa dezòd, tonton m pa t di anyen matant. Ou kòmanse twòp eklere nan kay la. Tonton m pa t di anyen, se ou menm ki renmen m ou renmen l. E gason kòmanse bwè twòp wi sa fè w soumoun konsa. M ap kase bèk ou. Tonton m pa t di anyen. Ok, mayo a. Depoze mayo a bebe. Oh cheri, nou te fè menm abiman bebe. Gade cheri. Cheri, e sa m wè wi. Fò ta di ou te konnen ki rad m t ap mete wi manmi. Ok cheri, banm al mete w nan. Ok manmi. W ap benyen avè m tou. Atann, m te konn kote yo vann sipota a di, te bay de sipota di, te met mwen wi. Paske m granmoun wi. Yo pa renmen granmoun. Pa fout bal ankò. Fò m al wè.